Gwo panik nan Okap aprè antèman chèf leta prezidan Jovenel Moïse. Sitiyasyon yo konplike, pèp la dechennen, y al fè mache. Dèlko, pano solèy, batri, matla, tout sa yo jwenn sou wout yo, yo ranmase. Sitiyasyon an li mangonmen. Pèp la dechennen. Pandan y ap mande jistis, y ap fè makèt. Yon peyi ki te deja frajilize, nou konnen sitiyasyon sa yo, yo ogmante pwoblèm ke n te deja genyen. Antouka. Sa k dwe fèt se revolisyon. Revolisyon. Depi nou pa fè yon revolisyon, n ap bay peyi a paske yo mande nou peyi a. Yo mande nou peyi a. Pòtoprens mwen ye. Se yon revolisyon, se yon revolisyon mantal. Si pèp la pa pran konsyans, pèp la gentan chire deja. Nou menm se baz prezidan an, yo ekate nou, mete nou de lwen pou yo tiye prezidan an. Se nou fè 10 depatman ap fè kanpay a prezidan an, pou prezidan an rive kote l rive a. Lè prezidan fin prezidan, menm nan palè nasyonal yo pa kite nou antre. Menm nan palè nasyonal yo pa kite nou antre. Yo ta fè yon dil, yo mete nou a distans pou yo touye prezidan. Lè prezidan fin mouri, se lè sa yo lage kadav la ban nou. Se kadav la, se kadav la nou merite. Se kadav la nou merite, nou pa gen pwoblèm. Chak kan nou goumen nou mete yon nèg ki ka reprezante nou, yo asasine l, yo touye l. M tande l men m pa konn viv li. Fè m viv li. Fè m viv li wi Jo. Fè m viv li wi Jo. Jo fè m viv li wi. Pou yo fout filme zafè. Yo mèt filme nou. Fè m viv li Jovenel. Se san blan ki te nan san. Nou anpil nou pa piti, nou pa piti. Mwen se jodi a m kwè. Mwen konnen pèp ayisyen an pa piti. M pa janm kwè si se vre non. Si te ayisyen w te ye yo pa tap kite sa pase. Yo pa tap kite sa pase. Si te chyen ki tap veye w sa pa tap pase tou. Pase chyen an li lè li te bon, si w pa te bon, chyen an tap manje w. Pa gon polisye ki blese, sèl ke Jovenel Moïse ak madanm ay ki blese. Léon Charles kòman w santi w pou ap gade yon nasyon konsa Léon Charles? Léon Charles! Léon Charles! W ap kache ankèt la! W ap kache patwon w! W ap kache patwon w! Ou vann Jovenel pou po patat! Léon Charles ou vann Jovenel pou po patat! Léon Charles ou vann Jovenel pou po patat! Rekonèt se pou po patat ou vann Jovenel! Men l kouche la, ou pa wont, w ap gade l, ou pa wont.